Gang, gang. Yo, yo, sa k ap fèt, sa k ap fèt? Hey yo, you already know. Sa k gen menm, sa w pot pou mwen jodi a la menm? Bon, e reyaksyon jodi a ke nou pote se yon ti jèn misye rele Black Star. Yeah, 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 yeah. Ki se yonn nan ti jèn ke yo te di ki te pete bouda Pop Smoke. M pa byen. Kòman w lage a ye la? M pa fè sa, m pa fè sa. Ki te, ki te, ki te. Yeah, yonn nan ti jèn ki te e met Pop Smoke atè. Yeah, ki te pran vi jwe a. Yo, yo. E misye fè 4 an prizon anvan bagay konsa, epi yo fèk lage misye la. Ok, ok. Epi, konprann, misye ap mache bay ti entèvyou, paske bay yo e konsa yo ye kounye a. E la, li tou ap mennen la tou, la tou, sa w tande a la tou. Oh, si nèg ap mennen, paske anpil moun bezwen konnen kisa k te nan tèt nèg yo, sa k fè yo te fè sa yo fè a. Èske nan epòk sa, misye, ki laj misye ka gen konsa? Misye te vrèman jèn? Oh, misye gen 10. Paske lè w t ap gade, lè w t ap gade montaj la tou, lè yo te poste foto misye, bagay timoun te 17 an, hein. 17 an, man. Ki laj misye kounye a? Misye 21 an. Timoun, wi. Lè a 17 an, misye, damn. Delenkan, delinquent, man. Deja, man. Delenkan. Ti delenkan, man. Ti delenkan, man. Koun ki voye gwo Pop Smoke ale. Yo, gwo tonton atis, man. Antouka, misye fè yon entèvyou a yonn nan gwo, m ka di se yon heavy hitter. Lè m di heavy hitter a, yonn nan gwo tèt nèg ki gen podcast, ki se No Jumper, you know? Yeah, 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 yeah. So, misye te bay No Jumper So, nou pral fè yon ti reyaksyon sou entèvyou sa, byen rapid. Nou pral fè yon ti reyaksyon, yon ti tradiksyon, pou nou wè sa ti jèn nan t ap pale, ki sa k te nan tèt li. Ale, let's go. Sa l t ap fimen tou. I know you as a kid to basically act out. Yeah, basically. So what kind of fights were you getting into? Like, what was the root of most of them? Gang fights, females, just everything. I'm kinda disrespectful whenever it comes to men. La, misye di w depi l piti l ap batay, gang fight, l ap batay nan gang, konprann, depi l piti, sa te deja nan san l. Sa te wout li. Jan yo konn di, Haiti vòlè li menm. Yeah, li te deja konnen liy sa l t ap pran. Se ti gang. Yeah, yeah, yeah. Se ti goumen, ti bagay li, gang fight. Pandan w ap di bagay sa la tou, pandan w ap di pandan misye ap di ti bagay sa, ou konn kiyès m t ap gade? E pa bagay m ta dwe repete nan emisyon an la tou, men m fè l pase. E te youn nan nèg Ayiti yo tou, yo t ap fè yon ti entèvyou ansanm avè l, lè yo di misye, e kòm tou, yo t ap, e jounalis yo t ap fè yon ti entèvyou, yo di misye, èske ou piti ou te gentan konnen w t ap, ou t ap konsa? Misye di depi lekòl. Yo di misye si w pa t gentan gen yon lòt chwa, nou konnen pwoblèm peyi a vre, men si peyi a te gen yon bagay, èske w te ka devni yon lòt bagay? Misye di, li te gentan santi l t ap. Paske li te gentan wè sa nan, depi nan danfans li menn. Yeah, gen moun, gen moun, ou konprann? Gen moun ki ne, gen moun ki ne, li ka eksplike w, li ka, se pa vrèman nesesite a, sa te gentan lakay li. Menm jan w ka. M pa bezwen site non bagay la, men se te youn nan nèg Ayiti yo m t ap pale nan ti entèvyou. Menm jan w ka leve w santi w ka yon doktè, men li nan son. Wi, li nan son. Men bagay la se pandan, bagay la se pandan ou jèn wi, se pandan w lekòl, se pandan w nenpòt sa w fè ou vin wè kisa w. Se pa yon bagay vrèman ou pral di konsa, e fò w fin lekòl avan. Non, e pandan w ti jèn ou gentan wè si w ap sòti de lekòl oubyen si w ap sòti. Let's go, man. Let's go, bèl vibe. And then. So you were how old with an attempted murder charge? I was like 13, 14. What happened in that situation? Gang banging. Misye gen 13 an. Misye di konsa, kisa, No Jumper, li di yo, e ki aktivite w, e pandan w ti jèn, ki aktivite w ta fè? Misye di yo, man, se ti gang, ti bagay aktivite gang mwen m t ap regle depi a 13 an. Premye attempt. Bon, m wè si m ka tradi l, attempt, on attempt pou l tiye yon moun, e 13 an. Premye fwa l al nan prizon. Li ta, sa vle di misye t al nan prizon deja? Premye attempt, yo di rele sa attempted murder. Yeah, yeah, yeah. Premye attempt pou l tiye yon moun, li te gen 13 an. Talè, ban m yon ti esplikasyon. Misye al nan prizon deja? Ah, li te gentan al nan prizon. Nan sa vle di nan prizon, nan prizon minè? Yeah, nan prizon minè, bay, Men li te gentan kill yon moun, li te gentan kill yon moun deja? Non, attempt. Li atante pou l tiye yon moun. Ah, ok, ok, ok. Mo an anglè yo di attempted murder. Yeah, yeah, m pa t fin prete atansyon. Yeah. So sa e premye. Avèk 13 an. Avèk 13 an. Wi, ou gentan wè, sa l ap sòti yon bon moun. 13 an menn, 13 an menn, son yon minè, minè, timoun. Yeah, li te gentan nan gang tou. Li te gentan nan gang. California tou menn, California. Pa konn bay bon moun. Konprann? Yo, timoun sa, antouka, kontinye jwe avè l, bèl vibe. Childhood? My whole childhood, yeah. It was always in your face? Yeah, drug dealing, gang banging, prostitutes, stuff like that. That's always been there. Misye di tout ti vi jenès li, tout leve l, e nan ti laj sa yo, se sa ki te anviwònman l. Se moun k ap vann dwòg, pwostitisyon, Gang bang, gang bang, ou konprann? Yeah, yeah. You know, sa vle di li te yon ti jan parèt difisil tou pou li te sòti. Yeah, pa t ap janm. Paske yo di w se pwodui anviwònman w. Anviwònman w. Sa vle di ke fòk ou ta gon, kòman m te ka di sa, fòk ou ta gon paran ki vrèman strik. Ki t ap mete w pase malgre l konnen bagay yo pa bon pou li, li nan yon move zòn ki t ap voye je. E malgre sa, ou konnen jan peyi a ye, li pa ba w ase tan pou voye je sou timoun ou konsa. Lè l di w sa tou. Fòk ou ta gen anpil kapasite. Lè l di w sa tou, nèg sa yo menm paran yo, swa manman yo te pwostitiye, wi, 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 wi. Yo nan dwòg, papa yo se, ou konprann? Wi, e sòt de vi a sa. Se anviwònman l menm. Se upbringing, e sa k leve l. Damn, non. Non, gen anpil bagay a pale la. I grew up in. I never knew nothing else. And so it's Let's get this a grown ass man. Nigga three times my size, like. I didn't know nothing else. Li pa konn anyen ankò. Se sa vi sa l konnen. Vi sa l mennen sèlman. Se vi sa li konnen paske l leve ladan l. Yeah, ki se ti poud la. E pwostitisyon. Wi, wi, wi. Konprann? Gang bang. Wi, wi, k ap fè lòt ti aksyon. That's it. Ok, man. I feel like, wouldn't y'all feel intimidated? Oh yeah, for sure. Nigga, it's three times your size standing over you, your enemy arguing with you. I don't know, I feel like. Sa pou m di w, se mennen y ap mennen misye avan yo kòmanse mande l kesyon. Kesyon, yeah, yeah. Konprann? Misye ap eseye konprann. Kisa k te, wi, kisa k te pèmèt. Non, l ap eseye konprann kòman misye leve, anviwònman l. Apre pou l rantre sou. Pou l rantre nan gwo manman, nan manman penmba. Yeah, l ap eseye konprann misye, kòman. Yeah, yeah. Ou konprann? Avan l lage, wè, l ap mande ti jèn nan, ki, kòman w leve, kote w soti? Wi, wi, wi. Pou l ka rantre nan manman penmba. Yeah, pou l wè yo. E konsa mwen leve mwen menm, oh. Ah, monchè. So, okay, the night of this situation, there's been a lot of talk about exactly what. E kounya misye ap rantre kesyon, li di, ok, the night of the situation. Li pa pale. Nèg sa yo pa pale dirèk pou rezon de jistis. Yo pa vle rele lajistis, yo pa vle di yon bagay ki pral mete ti jèn nan nan move wout. Non, wi, nan move wout. Paske jistis, lajistis tande nèg sa yo tou. Yeah, evidaman. Yo tande podcast bagay paske nèg sa yo ka Y ap gen bezwen ti enfo pase ou pa janm konnen gen kèk bagay nèg ap di nan podcast la, li pa gen dwa pa di l devan. Yeah, misye di the night of the situation. Ki situation ki reprezante jou swa sa a, lè w t al atake Pop Smoke. Wi, gran jwè a. Gran jwè a. Ki sa k pase? Ann swiv, ann swiv. Were up to in that moment, whether it was a robbery or if there was somebody that basically paid y'all to go do something. How would you describe what was going on that night? Maybe even just like take us through the day if you want. Well, Misye di, the night of the situation, Yeah, èske se yon moun ki te peye nou e pou nou ale rob, pou nou al e Wi, fè, vòlè, fè zak sa, pou nou al fè zak la sou Pop Smoke, e si se peye yo te peye nou, Kisa, kisa, kisa k mennen sa menm? Kisa k mennen sa menm? Misye di, fon ti mache m sou wout sa, ki jou sa, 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 konprann? Misye di, Kòmanse nan jounen an, lè w leve. Ba nou ti esplikasyon, hein. E gad ti jèn nan la, l ap fimen, l ap fimen bòz li rèd la tou. E sa k fè w pa konprann. Wi, lè nèg ap ba la. Ti logo a, yon fason pou, wi, pou yo pa, Yeah, pou l bloke pou yo pa bloke, pou YouTube pa ba l pwoblèm. Yeah. I'm not finna get into detail about too much, but it was a robbery. Nobody sent. Misye di, yo, m pa pral nan twòp detail, nan twòp esplikasyon, but vòlè nou t al vòlè misye. It was a robbery. Talè, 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 talè. Yo mande misye, kòman, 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 kòman sa te vini? Kisa k te mennen e gwosè tonton pwoblèm sa? Si se peye yo peye nou, si se vòlè nou t al vòlè. Èske w te pran ti dlo? Misye di. On egzanp, wi, m bay. Yeah, misye di, I'm not gonna get too many details, tout twòp esplikasyon. Misye di, yeah, yeah, it was a robbery. Vòlè nou t al. Vòlè nou t al vòlè. Kounye a l ka di sa, paske Ozetazini, yo pa ka chaje w pou krim nan de fwa. De fwa, evidaman. Misye ka di w, ou konprann, anpil moun, e sa m prale, poutèt sa m fè emisyon sa, paske y ap di shit man, misye kriyèl amò man. Ou wè jan misye byen relax, byen relax li, paske ou jan l di a, yo pa jije moun nan. Men ki pwoblèm ki pral vini? Yo pa pral jije l de fwa sou menm ka a. Sou menm ka, ok. Paske l deja soti ladan l. M gon ti bagay byen rapid. Bon, ok, pa egzanp, Li gen lòt 2 nèg yo, se pa t zanmi l, 2 nèg ki te nan prizon an ki misye sèlman k lage, se zanmi l. Men èske sa l ap vin devwale yo kounye a la p ap bay lòt yo pwoblèm pou yo sòti nan prizon an? Ah, ou di yon bèl bagay. Sa pa se pa ta sipoze ap devwale konsa. Se paske l gentan sòti li menm. Ou di yon bèl bagay. Non, si l di sa tou, e paske yo deja jwenn tout papye yo di ke. Konprann? Men kanmenm, men nèg ki dèyè yo. Tout bagay yo konfime. Tout bagay konfime deja. Yeah, yeah. Konprann? Li menm li pran prizon pa l, li lage. Li lage. Nèg yo. Men tout, se pa kòmsi yo te gon bagay ke lòt nèg yo t avè l, yo pa si. Se yon ka ki, ou konprann? Ki est fini, fini, fini. Ou konprann? Antouka, let's go. Bay ti frè fòkè a pale. But they be putting it together with, like, saying that there was, you know, a bag with an address that was posted online. There was a photo of him and his friend where you could see the address in the background. Is a lot of that not true? It's just people putting shit together after the fact? Oh, that part I can't speak about because I don't know how the address got. I don't know how I. E la misye di, yo, they be talking about a bag ki te poste on Instagram, epi adrès kote Pop Smoke te ye a te parèt. Misye di, èske se sa? Misye di, non, bagay sa m pa konnen. Li pa vle di. Wi, li gen dwa, li pa pral ba w tout. Yeah, li di, non, bagay sa mwen pa konnen, mwen pa konnen si. Misye di, èske w follow, èske w swiv paj Pop Smoke? Yeah, yeah. Se sa t fè w konnen li te gen lajan, li te gen. Ou konnen, jou sa vre, misye t ap moutre pil kòb li te gen avè l la, Te bout machin ki t ap woule nan moman sa tou. Yeah, misye te lou, so. I don't know. I don't know that part. So I can't even speak on that. I'm not finna sit here and lie to nobody. Yeah, because what they were trying to say, there was two different scenarios that went on. Mike D, which is Pop Smoke's homie, he had posted a picture outside of the house, and then there was a bag that had the Marys on it that had the address as well. So with that being said, it sounds like it was like a flocking situation that gone bad. But were you guys fans of Pop Smoke at the time? Like to be E sa misye di, misye di, zanmi Pop Smoke la, li te poste yon video online, yon picture like kèk, yon foto nan Instagram. Nan Instagram, epi ki te parèt nan mi, misye te gen yon bag, li te gen yon valiz avè l ki te gen lajan. Ki te gen lajan. Epi, gon refleksyon adrès la. Ki parèt. Ki parèt. Ou konprann? Se menm bagay sa Fully yo, ou konprann? Fully, wi, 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 ki t ap filme, ki t ap filme. Bagay. Wi, wi, wi. Menm lè se e moun, ou konprann? Se toujou yon nèg. Se toujou menm link, se toujou menm prèske menm bagay. Menm si yon moun ki te ba w kontwòl, depi nan filme a tou, si yo te bezwen, yo t ap. Paske lè w sipèsta konsa, men, yo. Eben, se sa k fè, m te di w sa nan emisyon nou t ap pale deja, m te di w kounye a, jèn atis yo, se apre yo fin kite kote. E pa menm jèn atis yo, prèske tout moun e sa yo fè. Paske nou vin ap viv nan yon mond ki vrèman pyeje la, m kòmsi w rann kont avèk sa. E moun nan gen dwa li t al New York, e pandan l kite New York, li fè yon ti videyo. E sitou si moun nan koni, li plis fè sa. Sa vle di se yon bagay ki. Okontrè, gen sipèsta, depi y ap fè, gen fèt y ap fè. Nèg yo kolekte telefòn ou, yo fè w met telefòn nan bagay. Pou pa. Yeah, pou pa poste. Evidaman, li, wi, plis sekirite, paske nou ap viv nan yon mond la ki vrèman egzajere, but nenpòt ti bagay la rive sou ou. With his page and, like, was it through Mike D's page or Pop Smoke that the low got dropped? I didn't know him. Se di, was it to, se te nan paj Pop Smoke oubyen Mike D oubyen zanmi, patnè a, the low got drop. Tande slang la? The low got drop. Li pa di lokasyon, non, di low. Yeah, yeah, The low got drop. Se lè sa yo te wè lokasyon. So, e slang nan n ap fè pase, li di, was it when the low got drop? Yeah, yeah. Ou konprann, li pa fin di. Sa, e patnè a di li pa konn anyen? Yeah, misye di li pa konn anyen. La e rize misye ap fè tou. At all. I didn't know of him. I probably seen one picture of him before and just like, I thought he was a model. I was like, well, he got a good modeling career going on. I mean, I thought he was just on that route, but then all this happened, I'm like, I wake up in the La se yon derespektan misye fè, misye di yo, li pa t konn Pop Smoke. Li pa t janm tande Pop Smoke, li pa t konn kiyès Pop Smoke te ye. Li te ka tande l yon grenn fwa konsa, men ofon, li pa, e pa atis sa li pa konnen, li pa konn vi nèg la, li pa vrèman. Li pa rekonèt misye menm, li pa t konnen l, li pa t konn atis la, li pa t konn pèsonaj la, li panse ke misye se yon model ke l te ye. Yon modèl, ou konn Pop Smoke toujou. deyò, deyò. Ah, ya, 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 ya. Misye di, but se apre sitiyasyon an pase, tout moun ap poste l, ap di yo, yo, misye se te yon big deal. M panse sa se yon blòf. Yeah. M panse sa se yon blòf paske. Yeah. On derespektan tou. Li osi jèn tou pou misye ap bay blòf sa paske on moun aje te kapab di li pa vrèman konn on jèn atis k ap vini konsa paske. Yeah, okontrè. Sitou nan ling nan, e nan misye twò jèn paske e sitou vi l ap mennen an ki gen rapò avèk bagay drill lan. Yeah, sa vle di li vin sanble on blòf. Non, ou di yon bèl bagay la tou e sa misye pral di pi devan tou paske misye menm sa w di a misye vin repete ankò ke yeah. But nèg sa yo se sa yo glorifye. E ou konnen drill la. Se sa yo glorifye. Tiye. Tiye wi, evidaman. Li te nan vi a. Sa vle di li vin parèt biza pou ta di ou pa konnen paske ok. Non, li di sa menm. Li di yeah, so sa son, kòman di sa? Ou konprann? Sa son, lè w di ou pa konnen misye, ou pa konn kiyès se te, epi w al di but nèg sa yo se sa yo menm, se killing, se bagay yo glorifye. Sa vle di. Evidaman, li vin parèt klèman son blòf, wi. E sa. So you didn't know that it was gonna be that big a deal until it starts popping up in the media and stuff the next day? Like I said, I didn't know. I didn't know who he was. I didn't know who he was connected to. I don't know where he was from. I didn't know shit. All I knew is what I knew. And that's what I made my decision based off. And I was high too. I was off a perk. So. Misye di m pa konn Pop Smoke, m pa konn kiyès li te, m pa konn anyen. Misye di w, all I know is what I know. Bagay vag. Sa m konnen an se sèl sa m te konnen. Ki vle di, se vòlè m ta pral vòlè l, mwen konnen. E sèl sa l konnen, li pa konnen. Li pa di sa non. Men jan l di l la, sèl sa m konnen se yon nèg, swa l gen yon ti enfòmasyon ki di yo misye gen lajan. Gen lajan. Fò l rive sou misye. Ou la, hein. Fò l bay misye, yo rele sa Ayiti mato. Fò l bay misye yon mato. Epi l di yo, plus I was high off a perk. Ou sonje patnè a? Li te di, m te just pran ti perk mwen m chill. Wi, ya, ya. Ou kwè ke patnè a te fè blag sou li a? Pran ti perk li. The plug. Ya, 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 ya. Kwè nèg sa konn sa de perk la. Wi, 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 lè l te di fanm nan ba li ta. Wi, mwen, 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 ki mwen, ki sa. Li te di I was high off a perk. Ya, ya, li pran ti ba li. Yeah, li te high deja, so li pa bezwen konnen. De nèg sa, se vòl li pral fè, li mete l nan yon nivo. Ki, ki, ki. Yeah, pou l al fè sa l ka fè a. Alèz, alèz. And so, I mean, I don't know exactly like what you're going to be comfortable talking about, but everybody keeps saying that you were the trigger man. Is that accurate? Next question. Can't talk about that. We'll talk about that. Yo di yo, tout moun, misye di blan, di everybody kept talking about you the trigger man. Tout moun ap di yo, ou te, ou se yon, ou se nèg ki te tire, rale trigger a. Wi, wi, a men ou menm. Misye, m pa ka pale de sa. Lòt kesyon an. Jan yo konn di a, on ti vòlè fini. On ti vòlè li menm. Wè, yo te rale ti ta. Ya, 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 ya. Epi l di konsa, lòt kesyon. Sa, sa pa, sa pa, sa pa, sa pa pou pale isit la. Blan gade misye, you can talk about that. E jan blan fè a. Ya, ya, ya. E di gade yon ti delenkan. Ti delenkan. Konsa l di. Fò ka li moun tou. Yo, ti vòlè. Blan di konsa. Blan di, you can talk about that. Yo, bèl vibe, let's go. Even if he wasn't the trigger man, I feel like, because a lot of people were saying it was a robbery gone wrong. No, it was, no one was intended to get hurt that night. Nobody's intended to get hurt. Nobody. So do you feel like drugs played a part in the situation? Like, why did he end up getting shot anyway? Like, why? Especially I don't feel like the drugs was part of the situation. I just feel like, I don't know, we was just kids, being kids, being kids from the hood, and too much movement. That's all, too much movement. As movement from Pop Smoke? Movement from everybody. In the house? Too much shit going on. It's too. Misye di, yo, man, yo, èske ou santi ou t al la pou tiye? Misye di, m pa t al la pou m tiye, man. Yo. Men jan sitiyasyon te vini. Sitiyasyon an reprezante konsa. Li oblije fè l. E timoun li. Paske li te gentan pran ti bagay li tou, li pa posib pou li tou. Misye di dwòg la, li di sa tou, li di dwòg la, li pa yon pati de dwòg, e pa dwòg la t fè nou fè l non. Men se timoun nou ye menn, nou timoun, epi nèg yo, lè nou kòmsi nèg yo panse nou la. Epi santi nèg yo ap fè move, ou konprann? Wi, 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 wi. Nèg yo ap fè bwas pa yo, pa konnen sa k pral rive. Sa k pral rive. So, yo oblije yo menm. Ou konprann? Ko, e, gon bagay ki di w kill or be kill. Li oblije, li oblije. Gon bagay ki di w kill or be kill. Ki se? Swa w tiye oubyen w mouri. Misye pran tiye a li menm. Son prensip bò la, men.